Alò gade wè ti pitit la chòv. Wi, demwazèl la t ap chòv vre si l te pran sant djòl ou, paske djòl ou santi ou pa janm. Demwazèl la t ap chòv vre si l te pran sant djòl ou. Tande sa. Masisi. Manman mabouya, an ou pa gen pou fè, gad figi l wa ta di bèf ki mal sele. Ou gen yon lès nan tèt ou, sa gen 1 an depi l pa retire. Sa santi tankou lè rat mouri nan kwen kay malerèz. Sa son dezòd sa ye. Moun nan metye a vre. Retounen Depi lontan yo te di moun nan metye a vre, m pa t janm. Metye. Tande sa. Masisi. Manman mabouya, jiskaprezan, nou pa gen pwoblèm ak mo masisi a. Ou janm wè Abèy poze sou pye lalwa? Ti Joe mèt sou koupe wi. Djòl lan epi w pa konn pale ankò? Li gen 3 bag nan dwèt li. Sa vle di 3 twofe w pran nan masisi. Jiskaprezan, pa gen pwoblèm non manman mabouya, li pran 3 twofe nan masisi. Jan m ap gade w la, depi sou fòm je w, m gentan wè w fè karyè nan bouzen. Ou tèlman fè karyè, sa k pou di w pa gen 10 balon dò. Gonayiv sa yo, nou sanwont anpil vre. E menm ti betchè, gen 3 bagay k ap fè m pa janm okipe w. Premyèman, w santi pise. Dezyèmman, ou santi fò. Twazyèmman, ou pa konn pale. Tande sa, sanwont. Ti pisannit sòt. Granmoun, yo di w poze w, tout moun konnen se yo ki pi aje nan Gonayiv. Apa kounya granmoun yo pa bay ti jèn yo respè. Tèlman granmoun yo pa bay ti jèn yo respè, alèkile granmoun sa yo se plante yo konn ap plante, se domino yo konn ap jwe. Gade, figi l fin di nan redi gòj li. Ti Joe mèt sou koupe wi. Dyaspora m pral pale avè w. E enbesil, pran san w pou site non m, e pa dyaspora, dyasko, a. Jan ou wè w pa pran san w pou bwose a, ou panse w ka kouri sou non moun konsa. Tande sa, dyaspora, betchè. Ou tèlman enbesil, se konprann ou pa konprann mo a. Gade sa k ap di moun p ap bose. Ou pa sonje moun Gonayiv yo se ak fèy doli, fèy pa janbe, fèy pete granmoun yo konn ap bose. Ou panse w gen level? Kaka! W ap di m poko kite misye nan kabann. Ou kite masisi deja? M ap kite masisi se lè manman w kite bouzen. E se 50 goud yo te ofri manman w ki fè w ka la jodi a. Jiskaprezan granmoun, se 50 goud ki fè l la. Lè manman w te gwòs, se konprime l te konn ap bwè pou l jete w. Se sa k fè figi w di nan eta sa. Granmoun. Nou pa vle poze san nou, sa k cho dèyè nou an n ap. M ap poze san m se lè w frèt nan dèyè m, paske w se sa k tonbe vidi pip lè m fin pouse l la. Angie! Fòk ou konnen sa k tonbe vidi pip la nan dèyè w la, li tou marasa avè w. Sa ou t ap chache a, ou jwenn li.